Moun yo pa reyalize ke sitiyasyon ekonomik ke n ap viv jodi a, an septanm 2021, ak sèl bagay ke w ka konpare l, se koudeta. Sa vle di ke 91, 12, 13, 14, se sèl sa sèlman ki sanble avèk sa n ap viv sou le plan ekonomik. Paske se sèl epòk sa a ou te gen 3 zan konsekitif avèk yon kwasans ekonomik negativ. Donk peyi a pa konnen sa pandan 30 an, a leksepsyon de lè te gen koudeta an 91. Se pou di ke 2019, 2020, 2021 ke Ayisyen ap viv jodi a, se pa yon sitiyasyon ke de moun, depi lè yo fèt ke yo janm wè an tèm de prekarite, de mizè, de pwoblèm de chomaj, men an menm tan ki vin koenside avèk yon sitiyasyon de vyolans ki entenab. Paske kantite moun ki mouri pa bal jodi a, li 2 fwa plis ke moun ki te mouri an 2004, ki te yon ane koudeta. Donk se pou di ke sa n ap viv jodi a la, se yon bagay ki patikilyèman grav e ou konprann natirèlman poukisa ke de moun bezwen kite peyi a pou y al yon lòt kote. E se pa de bagay ke n ap gade nan pèsepsyon, nan zye nou. E ou gen chif yo, gen de chif ki klè sou sa. Pa egzanp, pataje kèlke avèk nou. M pa konnen, lè n pale de kwasans negativ, se sa? Se sa. Apati de kisa? Ki sa sa tradui? Bon, kwasans lan vle di kisa? Kijan aktivite ekonomik nan peyi a ap evolye sou yon ane? An 2019, li te mwens 1,7 pousan. Sa vle di ke olye ke nou fè pwogrè, olye ke nou kreye richès, olye ke nou kreye anplwa, se pèdi nou te pèdi. An 2020, li te mwens 3,3 pousan. Donk, peyi a pa kreye richès. E li pa kreye richès, alenvès, se mizè ke l kreye. E an 2021, ane a poko fini, men BRH deja prevwa mwens 2,3 pousan de kwasans. Donk sa fè 3 ane konsekitif ke peyi a, olye l kreye richès, se povrete l ap kreye, pandan ke popilasyon ap ogmante. Paske se 2 eleman sa yo pou gade, se ki kantite richès k ap kreye e ki kantite moun k ap ogmante. Se tankou ou menm Pierre Ronel ki gen yon fanmi lakay ou. Ann di ke w gen 2 pitit. E ane pwochèn, yo redui salè w e w vin gen 3 pitit. Se egzakteman sa Ayiti ap fè chak ane. N ap gen plis moun, pandan ke sa nou genyen pou n separe kòm lajan, kòm resous la, vin pi piti. Ya, misye te gen pitit, li vin gen yon pitit anplis, pandan ke yo koupe salè li. Pandan ke salè li vin pi piti. E se egzakteman imaj sa a ou ka eksplike. E kantite moun k ap travay yo pa anpil. Ditou. E la, n ap pale de moun k ap travay, ki petèt te gen yon salè, men ki gen yon timoun ki vin gen yon dezyèm, men gen sa k pa gen ditou, men k ap fè pitit. Egzakteman. E se yo k fè plis pitit tou. Egzakteman. Donk, lè w genyen tout sitiyasyon sa a, mete sou lavi chè, kote moun nan pa ka fonksyone ditou. Paske chak fwa gen yon antrepriz ann Ayiti k fèmen, ou konprann ke se 20 moun ki t ap travay ladan l lan yo ki sispann viv. Men nou konnen kijan bagay la ye ann Ayiti, se solidarite. Sa vle di ke moun sa a gon spageti l ka manje, li gon kafe ak on pen, e l pataje l avèk vwazen an. Donk chak fwa gon antrepriz ki fèmen, ki delokalize k al Sendomeng, chak fwa gon antreprenè ki asasine, ke te biznis li fèmen, chak fwa gen de pwofesyonèl ki kite peyi a pou ale lòt kote, donk kèlkepa li poze on pwoblèm e li vin afekte sitiyasyon an davantaj. M ap gade chif Sendomeng pibliye resaman, sèlman ane pase an 2020, yo bay 106 mil viza an Ayiti. Donk, imajine ke gon kantite k rete ki pa tounen. E dèfwa plis ke sa k pa tou, ki sa ki tounen. Jis reflechi byen a ki ritm ke moun yo prale. E 2021, tandans lan plis toujou, nou poko gen chif yo pou n pale de sa. Donk, se pou di ke tout wè moun ap pale anpil, gen moun k ap blame moun k ap pral Etazini yo, gen moun k ap stigmatize, k ap, men moun yo pa konprann ke sitiyasyon ekonomik lan ki te fè moun nan kite isi a, e se petèt menm bagay la ki pral swiv yo ta ankò yon fwa ki fè ke yo ap chache opòtinite. Donk se opòtinite ki fè moun yo deplase. Si yo te byen an Ayiti, pèsonn pa t ap bezwen kite. Se paske moun nan pa byen. E m ap gade dènyèman yon rapò Fowòm Ekonomik Mondyal, Ayiti avèk Sera Lewòn klase kòm 2 peyi kote ke sitwayen li pa ta renmen rete nan peyi li. Donk sa vle di ke prèske 65 pousan de popilasyon 2 peyi sa yo, moun yo pa anvi kontinye viv nan peyi yo. Donk se yon sitiyasyon ki ekstrèmeman grav lè w gen yon espas ki chè a ou, ke w abitye avè l, ki idantite w, epi ou di w pa vle rete paske gen danje pou mouri, gen danje pou kidnape, men sitou mizè la. Men pi ke sa, moun yo pa wè espwa a. E se sa k pi grav la. Paske yon sitiyasyon kapab difisil jodi a, Pierre Renel, men si w panse ke l kapab pi bon nan 1 an, lè sa a ou kapab pran kè, ou kapab reziste. Men lè moun nan ap gade, se batay pou pouvwa k gen la a, se remaniman ministeryèl k ap pale, pèsòn pa enterese a ni moun nan Sid, pèsòn pa enterese a ni moun ki anba pon Tegzas. Donk, se nòmal ke Ayisyen an pèdi espwa, ni moun ki gen lajan, ni moun ki biznismann, ni pwofesyonèl, ni chomè, tout moun bezwen ale nenpòt ki kote nan mond lan, sof Ayiti. N ap viv yon pwoblèm ekonomik, men ki gen yon orijin politik, e la sa remonte nan fòm de gouvènans ke peyi a konnen jodi a, w ap konnen sa fè lontan. Donk, pou rezoud pwoblèm sa, pou stope vag ayisyen ki ap kite peyi a, paske jodi a, se pa sèlman de moun ki ap pral chèche travay, gen de moun ki gen de bon travay ki ap kite peyi a. Donk, se nan politik la pou n ale, se la pou n chèche solisyon an. Absoliman. Mwen renmen di sa, e politik kenbe ekonomi an otaj an Ayiti. Sa vle di politik la pran li, li anpeche l fonksyone. Paske gen moun ki genlè pa reyalize ke ni vyolans, ni gang, ni kidnaping, yo jeneralman genyen de zanbranchman avèk politik. Sa vle di ke souvan se de aktè politik d'un côté comme de l'autre k ap itilize vyolans lan nan enterè pa yo, ou ankò de aktè ekonomik. Donk, tout bagay yo gen mèt yo. E se domaj ke moun sa yo ki dèyè mouvman sa yo, mouvman achte zam, mouvman fè zam rantre, mouvman katouch rantre, bay bandi lajan, yo pa enterese avèk ni kondisyon vi moun, ni kesyon biznis moun ki pa kapab fonksyone jodi a la. Donk, kèlkepa, repons lan, jan w di l la, li chita nan desizyon politik, li chita nan gouvènans politik, men la, fòk ou gen moun ki non sèlman konsyan, fòk ou gen moun ki kapab, men fòk ou gen moun ki patriyòt tou, ki kapab santi nesesite pou ke yo aji an konsekans. Men se domaj, se pratikman, mwen anbasadè fransè a pale de sa, se yon ekip de aferist, se yon ekip de mafya ki pran pouvwa an Ayiti pandan lontan, e reflèks yo pa gen okenn rapò avèk kesyon moun, ni avèk kondisyon lavi, e se pou sa, gon kesyon byen senp ke m poze tout moun. Mwen di tèl nèg te senatè, tèl nèg te depite, tèl nèg te prezidan, ou estime ke l te yon gran prezidan, ou yon gran senatè, ou yon gran depite. Poze tèt nou yon sèl kesyon, èske kondisyon lavi nou amelyore? E depi w pa ka reponn kesyon an pozitivman, sa vle di ke se anfas echèk nou ye. Si peyi a te bon, 1 milyon moun pa t ap kite peyi a de 2010 a nos jours. E sa chif yo ye. 1 milyon moun. Prèske 1 milyon moun kite peyi a de 2010 a nos jours. Li pa t ap fèt si peyi a te bon. Se paske se kondisyon peyi a ki pouse moun yo. E se pou sa ke m pa dakò pèsòn moun ap ni stigmatize, ap ni kritike desizyon ke moun ap pran, ni pou yo kite, ou ankò ni pou yo deplase de yon peyi a yon lòt. Lè m ale Etazini oubyen Kanada, m rankontre anpil moun ki ta renmen vin fè vye jou yo isi, ki ta renmen vin envesti isi. Men nan ki kondisyon? Paske nivo risk ki asosye avèk moun k ap fè biznis isi fè ke li tèlman frajil, y a trè peu de moun ki enterese vin riske vi yo nan yon kondisyon konsa. Paske mwen renmen di sa, dyaspora voye 3,4 milya dola ann Ayiti, men se pa sa sèlman ke yo posede. Chif yo pale de 50 a 60 milya dola ke dyaspora genyen kòm revni par ane. Donk lè yo voye 3 milya, se un peu 5 pousan de sa yo posede ke yo voye ann Ayiti, an reyalite. Non, men sa yo voye an tou, èske l ede nan, èske l òganize? Bon, li jeneralman ale nan pèmèt ke moun yo òganize yo, sivi yo, e de byen de premyè nesesite. E youn nan rezon k fè w pa ka wè enpak transfè dyaspora a, se paske sa moun ki resevwa transfè a ap achte, se lòt bò l sòti. Sa vle di lajan retounen ankò. Se la pou konprann li, egzakteman. Lajan retounen. Lajan retounen ankò. Sa vle di ke, ann di Guerrier, ou gen yon kouzen w ki voye 50 dola pou ou. W al achte kisa? W al achte valiz pou pitit ou. W al achte cornflakes pou mete nan bwat li. W al achte nenpòt sa w vle a. Men, kot bagay sa yo sòti? W achte pat dantifris pou itilize. Donk, si m achte byen ki soti lòt bò avèk kòb transfè ki sot lòt bò a, lajan an tounen. E kisa chif yo di? 70 pousan de pwodui ke n ap konsome sot lòt bò. Donk, pou kapab chanje sik la, pou ke transfè a kapab itil, fòk ke nou rive pwodui plis ann Ayiti. Fò n gen envestisman pwodiktif pou lajan an kapab rete. Donk, 3 milya la, petèt 1 milya a ka rete, 1,5 milya a ka rete, 2 milya a ka rete. Donk, toutotan nou pa rive fè pwodiksyon ann Ayiti, lajan transfè a ap retounen Sendomeng, l ap retounen Etazini, l ap retounen an Chin, ke se 3 peyi sa yo ke nou achte plis pwodui nan men yo chak ane. Ayiti fè transfè lajan al Sendomeng pou plis ke 100 milyon dola ameriken an 2020. Transfè lajan. Donk Ayiti vin twazyèm peyi, Ayiti se twazyèm peyi apre Etazini avèk Espay ki fè plis transfè a Sendomeng. 2020. An 2021, chif yo poko disponib, men lè m ap gade volim moun ki prale, mwen ba w garanti chif sa ka 2 fwa plis. Moun k al enstale fanmi yo, etidyan k al lekòl, antreprenè, tout kalite moun. Donk, nou gon fuit k ap fèt e sèvo, e mendèv, e lajan. Donk se yon peyi k ap kraze. Se yon peyi k ap kraze, Guerrier. E domaj ke moun k ap dirije yo, ankò yon fwa, yo endiferan, yo ensansib. Mwen si ke jodi a la, si gon reyinyon k ap fèt nan nivo Leta, l ap fèt sou kijan n pral jere pwochen remaniman an. Wi, wi. M si ke l pral fèt nan kijan n ka fè yon kòb avan pouvwa a fini. M ap gade avèk lapèn direktè pwoteksyon sivil Okay k ap di ke aprè yon mwa edmi, repons ke Leta bay a moun ki viktim yo pa touche 7 pousan viktim. Se grav wi. W ap pale de Okay, nan Gran Sid la. Donk sa vle di ke pwoblèm peyi yo pa pwoblèm moun k ap dirije yo. Se afè pa nou. N ap pale de Ayisyen k ap kite peyi a e l ap pran anpil tan pou rekonvenk de moun ki kite peyi a nan kontèks sa a, nan kondisyon sa yo, avèk tout resous yo, fèmen biznis, vann kay, avèk tout fòmasyon yo. Lè m rankontre yon antreprenè ki nan asirans, m ap di misye, kijan biznis lan ye? Kijan aktivite yo ye? Li di m ekonomis, kad mwen yo ki prale fè m pi mal ke lavant mwen ki bese. Ou konprann? De kad nan antrepriz la, pwofesyonèl yo, ki ap kite, deranje m plis ke vant mwen ki pi ba. Sa di li fè m pi mal. Lè m ap gade de moun ki gen 15 an avè mwen, ki fòme, k ap pati, kounye a ou pral chache lòt moun avèk petèt pa konpetans menm jan an, pou n ap refòme, pou repran eksperyans ankò. Donk, on est en train de détruire un pays silencieusement et malheureusement, aktivite gang, ensekirite e tout pwoblèm ki genyen nan, e se sa ki tout baz la. Se enstabilite politik avèk ensekirite a ki fè ke biznis yo pa ka mache. E lè biznis yo pa ka mache, Leta pa gen resèt. Leta pa gen resèt, Leta pa ka fè entèvansyon. Mete sou kòripsyon, mete sou ansanm de lòt pratik. Men sa k pi di, se ke ou pa gen enpresyon ke Leta bò kote nou. M ap gade mesye a k demisyone a di ke Leta fon sèl avèk gang. Daniel Foot. M wè gen moun ki pa wè fraz sa a nan lèt la. Misye di Leta fon sèl avèk gang. E se yon moun ki byen plase ki di l. E nou te konnen l deja. Se yon ofisyèl ki di l. Donk sa vle di ke nou anfas yon Leta ki pa enterese a pwoblèm nou, e se pa jodi a sa kòmanse, e kote ke yo pouse do nou deyò antanke sitwayen, moun ki rete se moun ki vrèman, m pa konnen, kontinye kwè, ou petèt pa gen mwayen pou yo pati. E mwen kwè ke jodi a, apèl la, solisyon an, li pa anba pon Texas. Solisyon an, sèt, gen de moun k ap sipòte, m apresye mwen wè dyaspora k ap ede moun yo, k ap travèse avèk yo. Men solisyon an, se la a ke l chita. Nan kijan pou ke nou fè ke lakay nou kapab byen pou nou viv. E li mande pou ke genyen moun ki konsyan, li mande pou moun ki gen kapasite, men osi moun ki gen dimansyon pou kapab pran desizyon ke sipoze pran pou ke ekonomi peyi a kapab mache, pou ke sosyete a kapab viv, pou ke enfrastrikti yo ka de kalite, pou ke moun ka gen aksè o sèvis. Kijan w vle pou moun nan yo pa kite, lè ke jodi a ou gen tout pwoblèm sa a nan zòn yo, nan Matisan. M ap gade lise Jacques Roumain nan Gran Ravin. Li gen 5 an l fèmen. 2016. Depi 2016, lise Gran Ravin nan fèmen. Li pa ka mache. Donk, kisa w di moun sa yo? E se sa wi sitiyasyon an. Donk, mwen gen moun k ap chache solisyon ayè. Solisyon an la. Donk, wòl nou se ranje lakay nou. Ranje lakay nou pou ke peyi a kapab vivab pou moun ki la yo e moun ki te kite pandan 10 dènye ane yo, pou 20 dènye ane yo, pou yo retounen. Paske nou bezwen yo, ak konpetans yo, ak mwayen yo, men avèk rezo kontak ke yo etabli nan peyi ke y ap viv. Se posib. A, byen si. Devlope yon peyi, Guerrier, se yon pwosesis syantifik. Li pa gen okenn bagay maji ladan. Peyi yo fè l. Mwen, m fè eksperyans mwen, m fè 3 zan ap viv Taiwan. Peyi sa yo, 50 ans de cela, yo pa t pi bon pase nou. Hong Kong, etsetera. Yo rive konstwi avèk dyaspora yo, plis moun ki sou plas, avèk gouvènman ki responsab, ki enterese a peyi a, pou mete lòd, disiplin, respè lalwa, avèk yon objektif, avèk des agendas ki klè. Men se domaj, tout moun nan survie, tout moun ap jere tèt yo, tout nèg ap eseye fè yon bagay rapid paske l konnen l pa la pou lontan, men yo pa rann kont ke peyi a ap vin envivab, e lè l envivab, Guerrier, tout lavi, tout moun menase. Donk sa w ap mande la, yon gouvènman tranzisyon p ap ka ba ou l? Non men n ap pale, sa n ap pale la a pa gen rapò avèk tranzisyon ou pa. N ap pale de manyè, m ta di, a pli lon tèm. A pli lon tèm pou ke nou genyen de moun ki vrèman nan dimansyon kesyon yo, men osi ki depase enterè pèsonèl yo. E se sa ke nou wè pandan lontan. Paske echèk sa n ap gad la a, imaj nou te wè Texas la, li vle di egzakteman moun ki la a yo a moun ki te la a yo pa t ap byen dirije peyi a. Fò n klè sou li. E nou tèlman ap fè leksperyans de moun ki pa bay rezilta, se kòmsi moun sa yo, yo pa la, e poutan yo la, men se souvan atravè eleksyon nou fè de chwa ki mennen nou la. E ou gon fòmil kòman nou kapab pran distans a tip de moun sa yo n ap eli, n ap mete o pouvwa e ki bay nou menm rezilta sa yo jodi a? M panse gen 2 bagay, m ta di 3. Dabò se pwosesis elektoral la ki ta sipoze pi transparan epi pi fyab. Men dezyèmman, se le financement électoral. Kijan moun ba moun lajan lè yo pral nan eleksyon. Sa trè detèminan nan kalite peyi ke w pral genyen aprè a. Sa di ke nèg ki bay lajan an, li vin, ou pa ka di l anyen aprè. Ou ankò, li vin opilan pou l fè sa l vle. Men twazyèm eleman, se ledikasyon. E se nan sa m ye. Depi pratikman, m ta di setan, m ap monte desann nan peyi a e m ap kontinye fè l chak jou ke m kapab pou ke sitwayen sa yo ki pral pran desizyon vote a, pou yo konn ki meyè fason pou yo vote. Paske se grenn vòt yo a k pral detèmine ki kalite moun ki pral la, e se kalite moun ki pral la a ki pral detèmine ki kalite politik ke yo pral anplwaye, e se kalite politik ki pral detèmine ki kalite lavi ke nou pral genyen. Se yon sik ke l ye. Donk vòt mwen an detèmine kalite lavi ke m genyen. Donk chak fwa nou vote mal, nou kondisyone 4, 5 pwochèn ane nou pou yo pase mal. E se sa a pou konprann. Ou ankò, e kal, jan ke finansman eleksyon ap fèt, pa gen okenn lòd nan sa. Moun fè sa yo vle, lajan sal, nenpòt kalite bagay k ap rantre nan eleksyon. E se menm lajan nèg sa a ki te nan dwòg, ki te nan zam nan, ki finanse w pou kapab pwoteje l, pou l fè sa l vle aprè. E se konsa pou konprann li. Ki vin fè ke jodi a, m ap gade rapò CNDDR la, te genyen 34 gang an 2004. Sonje an 2004, hein, nou panse peyi a te envivab. Te gen 34 gang. Kounye a gen 162. Donk, 162 gang an 2020 versus 34 gang an 2004. Pi vyolan e gen plis zam. Non, yo gen plis, yo gen plis zam, yo gen plis moun ladan yo, yo gen plis lajan nan men yo. E yo gen plis pwoteksyon Leta. Gang yo se de aktivite ekonomik tou. Byen si. Mwen rele yo de byen ekonomik. Nou menm ekonomi, nou menm ekonomis, kòman nou gade sikilasyon lajan, kijan gang yo monte, kijan yo konstitiye yo, kijan yo monte ekonomi yo? Bon, ekout, youn nan bagay pou konprann, yo genyen plizyè fason ke yo òganize revni. Men prensipalman, prensipalman, gang yo egziste paske yo gen pwoteksyon. Fò n pa janm bliye sa. Le jou ke nèg sa a ki gen pouvwa nan men l lan di chèf gang sa a, si w fè yon zak, n ap fè yo arete w. W ap pale de pouvwa politik. Pouvwa politik. M ap fè yon parantèz, lapolis ak lajistis ann Ayiti gen kapasite pou arete nenpòt ki moun ann Ayiti nan on jou oubyen nan 2 jou. E mwen ki di sa. Si w vle al verifye nan dcpj. Si yo pa arete yon moun ann Ayiti, se paske pa gen lòd pou sa. M klè sou sa. Nenpòt moun ann Ayiti kapab arete nan on jou oubyen nan 2 jou. M ap repete l. Si sa pa fèt, Se paske pa gen lòd pou sa. Paske nan yon sèten tan, DCPJ te trè efikas. Si w vle mande polisye yo, lè yo nan operasyon, yo pral arete Barbecue oubyen nenpòt ki moun nan, gon faz yo rive, yo trè pre, gon yon telefòn ki di yo kanpe operasyon an. Wè. Paske nou pa vle rive la. Wi.